Paske sa fè lontan m ap pale ansanm avèk ou, Nedji. Yè ou resi reponn mwen. Epi jodi a, mwen rele w, m di w, cheri, m anvi wè w. Ou fè tout sakrifis ou vin wè m, cheri. Sa pwouve m ke ou renmen m tout bon vre, cheri. M renmen w, mes félicitations amour. Mon amour, pa enkyete w. Ou konnen nan relasyon depi youn renmen lòt, fò gen sakrifis. M renmen w cheri, ou domine m. Donk wè yè swa, m pa dòmi tèlman avè w m ap panse, m di woy, jodi an fò m vin la, fò m vin la ansanm avè w. Mèsi mon amour, m di fò m vin la ansanm avè w cheri, mwen renmen w, piga w twonpe m non. Bebe l pa fasil, paske mwen menm, m pa tèlman, m pa yon kòlè, m pa yon nèg ki renmen anpil fi. M te met nan tèt mwen Bondye m bezwen yon sèl fi pou m fè vi m. Bondye fè m jwenn li. Donk, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pa twonpe w. Epi tou, m ap ba w tout love mwen nan tout sa m ka fè. Ok, an palan de sa cheri, kisa ou fè de byen nan vi pa w mon amour? Mon amour, mwen te gen lespri pou m ale lekòl. M ta pral aprann enfimyè. Men, konjonkti peyi an te bay pwoblèm, lekòl pa t ka ouvri, e vin gen koulye a pandemi an, tout bagay fèmen. M panse oktòb, si Bondye vle, m pral aprann enfimyè, e ou menm mon amour? Bon, avan n ale pi lwen, so, m vrèman felisite w cheri, paske se pa tout jèn fi ki rive aprann yon bagay nan vi sa. Ok, pou mwen menm cheri, m te ka di w, Mwen se yon pwofesè. M ap travay nan inivèsite Aristide la. Oh, Aristide te prezidan an? Mwen se pwofesè fransè. Oh, byen kòb bebe. So, pa anpil men nou ka degaje nou cheri. M pa t bon nan fransè non, donk m pa t renmen l. Se chif mwen te renmen. M panse koulye a, m ap bon. Bebe w se mennaj mwen, m ap sipòte w. Oh my God, chéri je t'aime, je t'aime. Moi aussi je t'aime mon amour. Dakò bebe. Ok. Ou bon la. Ou konn poukisa m renmen fransè? Paske m sonje m t ale nan yon diskou, lè m rive bebe, pou jan moun y ap pale a, m santi m alèz. Ou konprann? Oh, telefòn ou ap sone cheri. Woy mon amour, ti sè m nan k ap rele m, m ka pran apèl lan? Ou ka pran apèl lan, se moun lakay ou cheri. Dakò cheri, eskize m. Sista, Ya, m te di w pa vin kot mennaj mwen an. Kisa w gen la? Oh my God! Pou m ba ou 2 vèb ki tèmine pa ER? Men ou konnen m pa bon nan fransè. Oh! Sorry cheri, nou jwenn solisyon an. M bliye. Wè mennaj mwen an? Se pwofesè fransè li ye, l ap travay nan inivèsite a, Aristide lan. Oh cheri, mon amour, oh sa w gen bebe? Ti sè m nan wi ki bezwen 2 vèb ki tèmine pa ER, koulye a la, m pa konnen, m di l ou pwofesè. 2 vèb ki tèmine pa ER? Anhan. Talè wi sista, frè m nan ap ban mwen l. Sa w gen la cheri? Ok, ok. Janvye, fevriye. What? Janvye, fevriye? Wi, janvye, fevriye, cheri. Gad on pawòl mesye. Redi l ankò. Wi, janvye, fevriye, cheri.